Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi ankò, mwen pote yon nouvo resèt pou nou. Resèt mwen pote pou nou jodi a, se yon remèd pou moun ki konstipe. Men resèt sa ou kapab itilize li oubyen pran li si ou bezwen pèdi pwa oubyen si ou bezwen kase vant ou tou. Pou nou kòmanse preparasyon resèt sa, men kisa ke nou ap bezwen. Nou ap bezwen yon fèy ki rele fèy sene. Fèy sene a se yon fèy ke yo itilize pou konstipasyon. Oubyen tou yo konn itilize li pou moun ki bezwen pèdi pwa. Nou ap bezwen yon fwi ki rele prune. Prune nan, li se yon fwi ki trè rich an potasyòm e li gen yon bagay ladan li ki rele polifenòl ki pèmèt kè ou fonksyone pi byen. Nou ap bezwen tou yon fèy chou vè. Epi apre nou ap bezwen yon ti avwàn tou, yon ti farin avwàn. Answit, nou ap bezwen yon ti lwil mineral. Nan plas lwil mineral la, ou kapab itilize yon ti lwil masketi tou. Nou ap bezwen tou yon vè dlo cho, apeprè yon 200 mililit. Kounye a la nou pral kòmanse preparasyon an. Premyèman, nou ap itilize fèy sene nou an avèk dlo cho a. Nou pral fè yon te avèk li. Nou ap mete yon kiyè fèy sene nan dlo cho a. Fòk dlo a li byen byen cho. Ok, mwen ap mete yon kiyè fèy sene nan dlo a. Epi mwen ap brase li byen brase. Epi answit mwen ap kite li fè yon ti tan, yon apeprè yon 5 a 10 minit pou li kapab repoze. Pandan te a li menm li ap repoze, kounya la nou pral itilize prune nou an. Prune lan li se yon fwi ki trè dous. Li genyen yon semans anndan li. Li bon pou nou achte li san semans. Nou pral itilize yon blendè pou nou kapab mete prune nan. Nou ap itilize apeprè yon 10 grenn konsa. Paske semans ki anndan li an, li se yon ti grenn ki sanble avèk ti grenn ki konn anndan grenn oliv yo. Li trè di e li ap difisil pou nou blende li avèk li. Kounya la nou pral itilize avwàn nou an. Nou ap itilize 2 kiyè pou nou mete ladan li. Epi apre nou pral itilize fèy chou nou an. N ap lave li byen lave pou nou kapab itilize li. Nan ka pa m nan, mwen gentan lave pa m nan byen lave. Kounya la mwen pral rache li pou mwen kapab ajoute li nan melanj mwen an. M ap rache li byen rache. Ok, mwen fin rache li, kounya la mwen pral ajoute li nan blendè a ansanm avèk tout lòt engredyan mwen yo. Kounya la mwen pral itilize te mwen an ke mwen te mete repoze a. Nou kapab wè la kòman fèy la li gentan detèn nan dlo a. Mwen pral itilize li, se li menm ki pral sèvi dlo pou blende engredyan yo. Mwen ap mete li avèk tout fèy la. Fòk dlo a li byen byen cho pou fèy la kapab detèn ladan li. Kounya la mwen pral blende yo tout ansanm. E akoz de fèy yo, fòk ou kite li byen byen blende lè ou ap bwè li pou li pa ba ou pwoblèm, pou li pa genyen fil. Jan nou kapab gade la, mwen gentan fin blende li, kounya la mwen pral vide li nan yon vè pou mwen kapab montre nou. Ok, nou kapab wè la kòman li byen epè e li trè gou akoz de prune nan ki se yon fwi ki dous, li trè trè gou. E fèy chou a, li se yon fèy ke yo konn itilize nan kèk resèt. Tankou gen kèk ji espesyal ke yo konn ap fè, yo konn itilize l pou yo mete ladan li tou. Fèy chou a se yon fèy ki trè bon pou moun ki bezwen pèdi pwa. E li lave entesten w tou, li netwaye entesten w. Kounya la, mwen pral itilize lwil mineral mwen an. Jan mwen te di nou an, si nou pa gen lwil mineral la, nou kapab itilize lwil risen oubyen lwil masketi nan plas li. Lwil mineral la, li se yon lwil ke yo itilize tou pou konstipasyon. Li lache entesten ou tou. Mwen ap itilize yon kiyè pou mwen ajoute ladan li. Epi answit, mwen ap brase li, byen brase pou mwen kapab melanje yo. Jan mwen te di nou an, resèt sa, non sèlman ou kapab itilize li pou pwoblèm konstipasyon, men ou kapab itilize li tou pou pèdi pwa, pou kase vant ou tou. E youn nan bagay ki enpòtan, moun ki bezwen kase vant yo, li enpòtan pou ale lasèl, pou ale fè sèl souvan. Donk, se youn nan bagay ki trè, trè enpòtan. E resèt sa, engredyan ke li gen ladan li yo, se de engredyan ki ap ede ou pou boule grès ke ou genyen nan vant ou oubyen nan kò ou. Se de engredyan ki ap ede ou pou pèdi kalori. Resèt sa ou kapab fè li jiska 3 fwa, paske kò tout moun pa reyaji menm jan lè yo pran remèd. Jan nou konnen l deja, se toujou avèk yon kè kontan pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.